Eliane. E mwen k pou di w, e pa de twa mizè matant mwen ap fè m pase non. Wè nan kòb ou sot voye a, sandal mwen kase m di l pou l achte yon sandal mwen, li di l p ap achte l non. Mwen m tande l ap pale de yon bagay paspò, mwen menm menm m pa menm konn kisa yon moun bezwen menm pou l fè sa k rele paspò a. Platil! Manman, men l ap rele m wi. DCV m ap prete telefòn vwazin nan pou m ka rele w. Enben oke, m ale. Ketou ki pase lakay la la, kounya m di bon banm pwofite ou konnen li vin an machin, m di banm pwofite ti woulib la paske depi lè nou te wè w bò plas la, m poko janm wè w menm. Mezanmi pitit wap fè de ra, banm pran yon chèz pou m pale avè nou. Chita non kòmè cheri, paske nou menm nou vini se nouvèl pitit la m vin pran, paske Hermione. Menm nan travay la m wè w pa vini, blan chita l ap mande pou ou malgre bagay kowonaviris la gen moun ki vini men se pa tout gwo chèf yo ki vini men nou menm ki moun pati Limpez yo ki vini m wè m pa wè w. Kisa yo di madanm ou? Sa yo di y ap pran plent sè m? Non blan nik di èske nou pa pran nouvèl ou m di bon m pa t avè w nan telefòn nou gon pitit Ayiti bagay sa yo. Kounya m di bon pandan m jwenn woulib nan men Ketou bon fò m veye wè kòman bagay. Mezanmi pitit m gen pwoblèm fanmi m gen pwoblèm m gen pwoblèm. Ebyen pitit si ton depi lè yo di m Hermione malad la bagay la banm pwoblèm. Travay m pa ta m ta m te pale sa ansanm avèk Marjorie. M tap di l m pa ta travay pou m te ka fè transfè pou pitit la. Wi m sonje w te di m sa. Ebyen nouvèl kap banm pwoblèm nan la pitit la rele m wi talè a la wi li sot pale ansanm avè m la. Sa l gen? Monchè. M poko konnen. Se Bondye m ap priye pou l Bondye ap eklèsi m de sa k di m nan. M konnen pitit la rele m, li di m konsa m ap t ap mal sèvi avè l. Ketou ou wè kisa m te di w la? Èske w wè sa makomè Lovely rete avèk yon sèl bagay, sèl la se yon bon moun, se Bondye ki sot nan syèl. Mwen te vin la yon jou, m kwè fò mon konpè m te di w sa, m pa t jwenn ou. M di mon konpè, m pa fin kwè, mon konpè m di o, Bèlsòl se yon bon moun, bagay. M panse madanm nan se kòb li bezwen fè sou ou. M kwè. M pa kwè l non timoun, m pa kwè l non. Madanm o, timoun pa konn bay manti cheri. Dat sa ki an fè bon dat ou vini an ki an fè li pa t janm di w men sa matant lan fè l. Enkyèt ou. E dayè se matant li ankò, m pa kwè l ap bay manti sou matant lan. Non, pa pran timoun nan, m pa konnen, matant lan ka te kale l, li aji konsa. M pa konprann, li di m konsa e telefòn vwazin nan li pran pou l rele m wi. A makomè cheri, m konprann e levanjil ou e bagay, men gen kèk bagay, fò ou ka fè tèt ou travay, fi a chita l ap plede di w pitit la pa fè mye. Ou voye transfè jodi nan demen pitit pa bagay se si e klinik Ayiti se bagay ki peye chè ki bagay. Makomè cheri mwen m te vin la m pale sa a mon konpè m mande mon konpè m di mon konpè m konsa èske matant lan son bon moun li ye èske e pa kòb l ap fè sou nou mon konpè m di nou fè kòb. Li di m sa, li di m sa, li di m mwen esplike tout bagay sa yo. Sèm cheri, podyab, yon timoun 16 zan li pa timoun. Li di m konsa se lam l ap ba l manje, se patat l ap ba l manje, li pa ba l manje bon manje non, m pa ka kwè bagay sa. Men, mari m nan doute, Dodo konnen l doute, li di konsa, chak lè l rele l mande pou Hermione, m ap di w di konsa Hermione sòti, enben bagay, yon timoun ou di m ki malad. Imajine w, pou di m timoun nan malad. Bagay sa mwen pa ka konprann li kounya la sa map fè la sanble map oblije dil banm al a vwazin nan paske m panse vwazin nan son granmoun li ye an mennaj la ap rele w pitit la so nèg sa tèlman jalou pitit mwen. Ou ta gon zen nan men w konsa w pa ta jalou pou li hein kounya la nou annik parèt pou mennaj ou gentan ap rele w mezanmi. Jezi kilè wap banm humm. Oh pa kite pou pwoblèm tande. Gen ti pwoblèm avèl e sa ki di sa pitit. Kounya la pitit anfen m pa konn sa pou m regle la m pa konn sa pou m di. Mezanmi enben madanm enben priye avèk bagay ou di wap fè vwazinay la fè sa sèm fè sa paske madanm mwen timoun pa konn bay manti. Li pa yon move matant non e bon matant li ye wi. Enben sèm fè sa mezanmi. Timoun nan pap bay manti sou li, swiv pou n wè. Ann gade pou nou wè, pale avèk vwazin nan, pou vwazin nan kòmsi mete l siveye pou l wè sa k ap pase la tou. M tande yon bri deyò a, machin nan byen estasyone deyò a. Men ale nou pral ale tou wi paske. Nou pral ale! Yon vizit doktè l te ye la. E di m di ke tou pandan l ap fè machin li an ban m yon ti woule m vin wè. Gad jan medam yo ra mezanmi gad. jan yo Nou vin wè pou nou wè kòman w ye sè m. Depi avan yè m pa wè nou. Si Ketou pa t vin avèk machin sa sè mwen, ou konnen pou bagay kowonaviris sa pa gen machin madanm pa m. Se ti woulib la mwen jwenn kounya m di bon m pwofite wi. E pa manti. Ou konnen demen lendi fò m al frape. Fò m al frape, fò m al frape. Men antouka, sa m ap fè la medam? Ap pale a vwazin nan. E vwazin nan sèlman wi ki ka ban m verite la. Enben se sa pou fè wi madanm. Èske m mèt pale a matant lan? Non, mezanmi. Si m se ou, paske l ap rayi timoun nan. Si m se ou, poko pale avè l. Paske l ap rayi l. Ou wè sa m di w, timoun nan gentan nan men l. Kounya, e kounya l pral make timoun nan. Paske li di m, m te al fè yon paspò pou pitit la, li di m konsa, paspò a fèt. Men pitit lan di m konsa, e pa vre yo pa bout paspò a. Pale avèk vwazin nan makomè cheri. Èske vwazin nan yon vwazin konfyans li ye? M pa konnen li, li menm ki di m se yon vwazin ki tou prè yo a. M pa konnen l non. Paske vwazin ki te nan kay la pandan m te la a, se pa li menm ki la kounya a. Enben pale avèk vwazin nan makomè cheri. Pou w konnen sa k ap pase, men pa pale avèk matant lan. Pa pale avè l. Enben, e sa pou m fè mezanmi? E sa pou m fè? Mezanmi nou bèl, nou bèl, nou bèl. Mezanmi, mezanmi. M tou pwofite ti woulib la madanm. Enben, m pral nan kay wi, demen si Dye vle, m prale wi. Ah enben n ap fin pale nan travay la madanm mwen. Pale nan travay la. Salye bon konpè m pou mwen. Enben ok sè m. Oh, apa baby lave. Mesye, dat sa cheri m nan poko antre mesye, ki mirak? Men li cheri, men li, men baby. Oh, cheri, m apèn ap pral pran telefòn pou m rele w la wi. Sa w di m la? Apa mwen? Ou poko ka vini, genlè te gen anpil moun lopital la? Te gen anpil moun nan klinik la. Sa w di m la? Enhen. Ah ah. Fatig, m chita anpil pou m tann moun sa yo pase. Anviwon nenpòt 6 moun. 6 moun? Wi, non, kounye a, epidemi sa fè moun yo tou pa pote yo byen. Ok, ok, ok. Tout moun al lopital. Epi lopital la an foul. Lè doktè a wè mwen, li ban m fè yon egzamen la wi. E vre, sa k pase? Egzamen kisa l ba w fè la? Li di m konsa l pa wè sa k pou ban m tèt fè mal la. Pa konn egzamen kisa non. Waw. Kounye a. Mesye fò w pa plede panse konsa tou, tèt fè, panse ap ba w tèt fè mal la tou wi, w ap panse de pitit la anpil, ou panse de Edward anpil, ou konprann, ke matant la ap fè pase mizè anpil, ou konprann. Enhen, men se sa wi. L ap aji sou ou cheri, ou konprann. Se sa, sa m vin panse. M vin panse a sa, doktè a ban m konprime l di m pou m bwè, ou konprann. Ok. Ban m konprime l di m si toutfwa mwen l pa pase, W ap retounen m ap retounen, m ap tou pote rezilta egzamen an ale. Ok, ok. Ah. Bon, enben sa pou nou fè, sa n gen pou n fè, e kòm li te deja rele w sou yon telefòn, li di w se yon vwazin ki ba l fè yon apèl, ou konprann, sa w gen pou w fè, w ap eseye rele, mete w an kontak avèk vwazin nan, jis si pou n retire pitit la kay matant lan, n retire l, nou mete l fè yon ti tan annatandan ke paspò a oke, nou voye chèche l. Men cheri, èske w kwè nan sa nan sa Hermione di a, nan bagay afè l ap di matant li ap maltrete l sa? M pa kwè. Pou jan m wè Magdou bon bon moun sa la, M pa rete kwè Magdou pral fè Hermione yon bagay konsa non. L ap maltrete l, l ap di l ap ba l manje lam, l ap ba l manje patat. Ou konnen m pa ka konprann bagay sa. Yo toujou di w sa, timoun pa janm bay manti. Timoun pa janm bay manti, ke sa timoun nan di gon pa de verite ladan l kanmenm. Ou konprann sa m di w? Nou pral eseye fè sa. Nou pral eseye fè sa kanmenm. Ou konprann sa m di w la? Men sa m ap fè la. Ba ou konn ki bagay ki plis ban m pwoblèm? Sa k plis ban m pwoblèm se paske Magdou di m yo voye paspò Hermione ba li. Li nan de pla men l. Men kounya la men Hermione rele m yè, li di m konsa e pa vre yo pa pot paspò vini. Kòmsi li pran kòb paspò a, li manje l, li manje l pou li jis pou. Mezanmi, jan m, èske se vre mezanmi? Bon, m di w yon bagay. M pa gen pwoblèm pou m voye yon kòb Ayiti ankò. M ap voye l. Tou senpleman, m p ap voye kòb bay matant la ankò. W ap kontakte vwazin nan, kòm m santi ke se yon bòn moun ke l ye. M poko konnen non, men jan Hermione pale m de li, ou konprann, m ap oblije voye kòb la ba li pou ke l pran sa an chaj, pou l fè paspò a, pou n antre pitit la, pou n retire l nan mizè sa l ye a. E bèlsè m ap pran pòz ke se yon bòn moun, o li sesi, li sela, ba l ap bay pitit manje, l ap achte sak diri, l ap sesi, l ap sela, poutan manti, paske m wè bwa kou pitit la, e l di m men lajè Hermione malgre l malad, li bwa kou pitit la piti, ou pa konprann non. A pitit la pase mizè, li nan mizè. Li di m jan w di a la, l achte yon pakèt bagay, men pitit la di m se lam, se patat. Se patat. E sa ki touye m nan, Li di m konsa la a, manzè pa okipe de li, li bezwen sandal pou met nan pye l, li pa achte l. Li di m li pa malad vre. Li di m piti nou wè piti a la se pa lòt bagay, se manje li di l pa jwenn. Mezanmi, lè m di a men ap kriye pou mwen wi. W ap redi di, m ap redi di, n ap voye kòb anba pou okipe pitit la. M santi, m konpran santiman wi. M konpran santiman, sa vle di ke bèlsè m ap pran kòb sa yo, l ap okipe pitit li, epi pitit pa m nan menm l ap fè l pase mizè. Konprann? L ap fè l pase mizè, ki ala frekansite, ap bay pitit mwen manje patat bouyi. Patat, l ap bay manje la. Manman, se sandal nan pye m vle. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Degaje w, ou konprann? N ap fè sa w wè m di w la. Pa gen anyen, pa gen asòti de la, e sa pou nou fè cheri. Enben ban m di w, nou poko ka kwè, nou poko ka kwè yon moun konsa. Sa w panse si m ta rele l pou m ta fè yon ti pale ansanm avè l? Sa w panse? Ban m di w cheri, m p ap pran sa nan men w non. Nan pa kwè, nan pa kwè, matant la ka tiye pitit la ban nou wi, m di w sa wi. Mwen m p ap pèdi pitit mwen an non. Li pa yon move moun non, bon sè l ye wi. Wi baby. Wi, pou kapab rele, pou kapab rele vwazin nan, ou konprann? Pou kapab rele vwazin nan, jis pou kapab kominike avèk li nòmal, epi, ou konprann, pou konn sa pou n fè, si pou nou kapab òganize sa pou Emel monte. Ebyen, sa pou nou fè wi. Ou konprann? Se sa pou nou fè. Mwen menm m p ap ba w manti, si l pa ka jwenn viza a, si l pa ka jwenn viza a, N ap desann. Wi non, nou ap desann n al pran li. N ap ka monte avè l. Wi, n ap pase pa Sendomeng ansanm avè l, nou vin isi avè l. M pa konn si l ap trajedi a, l ap di pou li wi cheri. L ap di pou li men bon, l ap si se pa. Si se vre, si l malad vre, si e pa pòz madanm nan ap fè pou l ka voye kòb ba li chak vire. Li pa malad baby, li pa malad. Ebyen n ap pase pa Sendomeng avèk li, ou konprann? N ap pase pa Sendomeng avèk li pou n kapab antre avè l. Dakò cheri? Mwen m pa ka sipòte bagay sa ankò. Li te lè pou timoun nan t anba pye m paske chak fwa m gade pitit la mwen sa ban m pwoblèm menn. Sa ban m pwoblèm. Bon sèl la pa gen 2 pa gen 3. Sa ban m pwoblèm menn. Antouka degaje w, degaje w pou mwen, degaje w pou mwen, pale a madanm nan, ou konprann, pou l fè pi vit ke posib, ou konprann, nan mwa sa pou n fè, pou n fè sa n ap fè a cheri. Non, ou wè si se vre? Si se vre l ap maltrete Hermione, si se vre Magdo ap maltrete Hermione, m ap retire tout bagay nan men l. Menm kay la m ap fè l ban mwen. Ou pa wè jan madanm nan klere ou menm? E pa ti klere l pa klere non. Lè madanm sa pale avèk ou, li kon l ap detann, l ap ouvè kò l, limenna wi. Limenna. Gade, Hermione di m konsa, depi lajan yo vini. Tèt mwen vire pou li, tèt mwen vire pou li. Depi lajan yo vini, se li menm pitit li, se yo menm k ap manje bon manje. Lè m touche, m fè transfè voye bay fi a poutèt andeyò de kòb m ap voye ba li pou lopital wi. Tèlman m santi l se yon bòn moun. Epi poutan l ap maltrete timoun nan. Konsa l ap aji, l ap maltrete pitit mwen. Met sou li menn. Li di sa atè wi. Li fè tèt mwen vire pou li la. Hermione di m kabann nou kite pou li pou l dòmi an. Li met pitit la kouche atè. Li fè pitit pa l kouche sou li, li di l kouche atè. Bondye. Lè l di konsa, l ap fè m konnen sa, li di oh l ap maltrete l, li pito touye l tan l di m sa. Jezi Kris. Bon m di w, ale wè pitit la kouche atè nan fredi pou fè pitit la pran dlo nan poumon. E tifi li ye? Se sa k fè l ap di w pitit la malad malad la wi. E pou e si l trape fredi pou n pa konn nan ki sitiyasyon ke l met timoun nan. Oh Jezi, di yon mo pou mwen. Antouka mwen m pa gen asòti de la, degaje w, degaje w pou mwen, pale avèk vwazin nan. Bon, wè si e sou telefòn pa m li te rele, antouka m te pale ansanm avèk li. Kòm se yon fi li ye, m pa vle al rele fi a pou mari l al bay pwoblèm pou l ka panse kèk bagay, se ou e ou l te rele kòm fi, pale avèk li. M di w sa wi cheri, fè sa pou mwen, tanpri. Pale. Tanpri. Antoulèka, m bon m ap regle sa jis E Doggy lage deyò a, ou konprann, l ap fè dezòd, l ap gaye bagay yo. Ban m al mare. Tande sa m di w? Enben, lè fini al fè yon ti kouche, m pa kite anyen pou ou, m pran ou p ap manje menm. M al fè manje e gaspiye pral gaspiye, ou p ap manje. Ah, m ap manje cheri. Enben dakò cheri, sa, n ap fè yon bagay. Li mèt se yon ti labouyi n ap fè pita. Enben ok baby. Dakò. Dakò pa. Oh Jezi di yon mo non. Jiskilè sa va fini? Ando pensando muito em você e em tudo que fizemos de errado. Não pensa nisso, querida.